Salut mes amours, kòman nou ye? Nou kapab rele anbasad Meksik nan Repiblik Dominikèn nan nimewo sa yo paske y ap bay yon viza ki pa twò chè pou ale Meksik, yo gen orè nòmalman esepte samdi e dimanch yo fèmen. Ou kapab rele yo. Ok. Ebyen n ap rantre nan news Robenson, misye li pale toujou, li fè konnen bagay Ayiti a se yon bagay ki esansyèl pou l kapab jwenn yon èd entènasyonal. Humm. E li menm arive pi lwen, li fè konnen, ebyen, li di, se vre, li te pale 9 novanm dènye a, li te fè konnen Ayiti pa bezwen èd entènasyonal pou jere sa, ebyen, fwa sa a, li oblije retounen sou desizyon l pou l di wi, Ayiti bezwen èd entènasyonal. E li menm arive fè konnen ke li bay 60 veyikil e 200 ekipman pou pwoteksyon polis nasyonal la. Humm tèt chaje. Ebyen on lòt nouvèl ankò sa se Repiblik Dominikèn, anbasad Repiblik Dominikèn nan Espay, yo menm yo fè yon joune, sa vle di yo elimine sa Repiblik Dominikèn ap fè fanm ansent aktyèlman la. Humm tèt chaje. Ebyen yon lòt kote toujou prizonye a Pòtoriko gen 4 dominiken ke yo pran avèk 400 kilo kokayin O Pòto Riko. Humm se pa sèl Ayiti ki gen zafè, men li gen zafè tou nan Repiblik Dominikèn. Epi daprè sa gwad kòt yo fè konnen, yo di yo jwenn 4 dominiken sou lanmè a, sa vle di nan yon bato k ap janbe avèk 400 kilo kokayin. Ebyen yon lòt kote Ozetazini menm li pale, li di bon, E pliske Todd Robenson ap pale e li se yon gwo tèt, ebyen yo menm yo fè konnen y ap elimine afè taks Ayisyen k ap viv Ozetazini k ap vann ti pèpè paske Ayiti ap sibi yon kriz. Konekte plis pou plis enfo. Mwen renmen w anpil.